Bon, kòman w ye pitit mwen? Mwen byen. M pa wè w. Mwen byen. Kòman tout bagay ye? Yo pa fin byen non, matant mwen ap fè m pase mizè. Kisa l ap fè w la? Li pa vle achte rad pou mwen, lè l di m fè yon bagay m pa fè l, l ap pede ban m gwo doum gaz. M pa prete m pral andeyò wi. Non, pa fè sa pitit mwen, pa fè sa. Rete kote w ye a, ban m di w byen andeyò se pa bon l pi bon pase sa. Bagay yo pa janm fin ale fasil, ou konprann sa m di w lan? Menm lè bagay yo gendwa pa bon, yon jou l ap bon, rete. E lekòl la, si w al andeyò, kijan w ap fè? Andeyò pa gen lekòl segondè, kijan w ap fè pitit mwen? E sèl lekòl la l mennen m, tout timoun ap abiye bèl pou y al lekòl. Ebyen, li bon peye lekòl la pou w, gen timoun ki pa jwenn sa menm non. Gen timoun andeyò la menm lekòl yo pa jwenn non, pa fè sa. Pa ale, si w ale l p ap bon pou ou. Kilè sa m sot andeyò, ou pa wè tifi a, Naïsa. Naïsa gentan ansent wi, e menm laj Naïsa gen avè w wi. Pa ale, pa ale, pa al andeyò. Andeyò p ap bon pou ou, se pa andeyò t solisyon an. Petèt sa ka rive l konsa, yon lè l ap chanje, l p ap rete konsa. Lè w leve, kisa w fè? M fè travay, lè m pa fè l li ban m gwo doum gaz. Enben depi w leve, ban m di w, konnen matant ou l ye. Manman w mouri, papa w mouri. Ou nan men l depi l tou piti. Depi w leve, fè ti travay, lave veso, netwaye, ou konprann sa m di w lan? Epi kè l ap kontan, ou konprann? Pot ti manje pou li, ti sa w ka fè, fè l. Bay sèvis, ou konprann? Epi, e viv ou bezwen viv. Ou gentan gen 13 an, talè la w ap gen 18 an, w ap fini, epi w ap ka al nan inivèsite, w ap ka al itil tèt ou. Men si w al andeyò kounye a, l p ap bon pou ou non, pitanm. Si w al andeyò, kay ki moun ou prale? Èske gen moun andeyò? Ebyen oke, kay ki moun ou prale? Kounye a w pral lage nan savann nan? Non, pa fè sa, li p ap bon pou ou. Reziye w. Reziye w tande. Reziye w. Rad yo, li pa achte rad pou ou menm? Ebyen oke, men sa m ap fè. Ou wè machann pèpè a anwo a? E chak jedi l toujou vini. Sa m ap fè, m ap achte kèk ti pèpè, m ap kite pou ou. Men pa kite l wè yo. Si l wè yo, l ap joure. Pa kite l wè yo non. Ou konprann, pa kite l wè yo, pa mete yo souvan. Jodi a ou gendwa mete youn, epi lòt semèn, ou gendwa mete yon lòt grenn. Pa mete yo twò souvan. Lè w ap mete yo, ou konn sa pou w fè? Kite yo chifonnen pou l ka konnen se bagay ou te gen deja, paske l p ap gen kontwòl yo, l pa konn achte ba ou. Tande sa m di w lan? Men pa ale, pa ale. Ou konprann? Reziye w, rete la, epi Bondye pi fò, yon jou l ka chanje. Toujou ba l bon ti sèvis. Lave veso, netwaye kay, fè ti manje, ou konprann? Tout ti sa w ka fè, fè l lave pou li, lave kilòt li, tande? Ebyen oke pitanm, kisa ankò ou t ap di m? Rantre la, paske ou konnen m pa ka al mande pou ou, l ap fache, ou konn bout madanm sa, l ap fache, epi m ap fè tout mwayen posib pou nou ka rankontre, tande. Lè yo prè, m ap tou lave yo pou ou, m ap mete yo nan sachè, jan m di w la, pa mete yo souvan, de tanzantan mete yon ti grenn, epi apre sa n ap pale, tande. Ok, m ale, matant, mèsi. Ou pa beze matant ou? Ebyen ok pitan, m ale non. Mèsi. Dakò pitan. Ale tande. Ok.